Amazing. Triple seven. Zoklo gran tanperaman. Purchase your tracks today. Fanm sa domine m, fanm sa domine m, yeah. Fanm sa domine. Ou vin lakay ou? Ebyen m ap rive sou ou kounya cheri. On bout bèt cheri m sou ou la kounya. Domine m, fanm sa domine m, ooh. Li gentan manje m, li gentan manje m tout bagay. Domine m, domine m, manmzèl gon jan l What's man, what's up? Ah, se kraze nèt. Ah, kite sa mwen, kraze m kraze nèt. Toumante m a chak fwa. Wow. Oh. Oh, e sa l fè? M pral rele Chelo. Oh, m sezi wè l wi pou sa l fè m nan la. Li fin manje m wi. Epi lè fini ankò tou, li ban m poto. Li ban m poto menm. E machin nan, m ap imajine mwen menm, machin nan, lè m sou volan sa, kijan m t ap ye menm. Epi lè fini gade sa l fè m. M rele Chelo. Alo? Hello? Chelo, pitit, te m di w sa k pase. M pral di w yon bagay, pitit. M pral met bagay nan men w. Sa w konnen, e mwen gon jenòm m rankontre ansanm avèk li. Li pwomèt mwen pou l ban m yon machin. E machin nan, m tèlman ap reve machin sa, pitit. Li pwomèt mwen l ap ban m machin nan. Epi nou fin pale, nou planifye, pitit. Pandan m fin planifye ansanm avèk li, li pral ban m machin. M konn l ban m machin vre. Mwen rantre ansanm avèk li. Kounye a la menm nan, nou gentan, oh, pitit, li gentan manje m. Li gentan manje m tout bagay. Sa w di m la, pitit? Epi lè fini ankò tou, lè l fin manje m, m panse ke machin nan ap rive nan men m. Machin nan, li blo m. Men m ap lage l nan men w, cheri. M konnen w ka jere sa. Ah? Ou pa ka jere dosye sa, lage l nan men m. Ah ah, sa w di m la? E mwen Chelo ki ka jere dosye sa. Mwen limena Chelo ki ka jere l. Lage l nan men m. Ahan, m konnen w ka jere l. M ap lage l nan men w pou fè l ba ou l. Alò, menm si mwen menm m pa jere l, men m konnen, depi w gen machin nan ou menm, m ap monte machin nan tou. M ap tann ou kounye a, wi. Kounye a m ap tann ou lakay la la. Vin kote m pou nou planifye sa n ap planifye a, cheri. An, pou m vin lakay ou? Ebyen m ap rive sou ou kounya cheri. On bout bèt cheri m sou ou la kounya. Yes. Fò w jwenn machin nan, oke? Ah bon? Mwen k konnen sa m pral fè. Sa pase anlè cheri. Kote nou nan pa ka jere dosye sa. E konnen w pral pran machin nan sou mwen. Non cheri, e mwen ki pou jere machin sa. Ou pa wè, tèt de limena tankou m. E m bèl fanm. Domine m, domine m, domine m, baby, domine m, domine m, domine m, Bonsoir, Dolova. Bonsoir, chérie. Chita. Sa va? Sa va, mèsi. M gen zen pou ou. Kòm m te gentan rele w, m te di w sa k pase deja, m pral pale avè w. M jwenn yon jenòm. M te gentan di w sa deja, pitit. Wi, oh! Pitit, tout bagay tonbe, tout bagay regle. Ou ka konprann sa k regle a? Li manje m. Manje w, cheri? Li manje m, pitit. E kòm m te gentan di w, machin nan. M konnen w ka jere sa. Fò w jwenn machin nan. M ap lage l nan men w. M ap ba w nimewo bagay, epi pou jere sa. Paske mwen depi w gen machin nan, m ap monte. Pa vre? M jere l cheri, kite m jere ti dosye sa. Anben ok, m ap lage l nan men w. Nimewo a. Bon pitit. Mèsi cheri. Nimewo a. M pral ba w foto l kounya pitit. Men foto a cheri. Men li. Waw, bo ti gason, bo tip. Waw, m pral jere l cheri. Ah, m pral jere l. Oh, bo ti gason. Anben, Dlo-Lova, m ale cheri, fò m al jere bagay yo, fò m al jere dosye sa. Dakò. Ova. Omwen, kounyela, m ap tire l kanmenm paske m ap monte machin nan, m ap jwenn bwas nan men manzè paske manzè se baz mwen. Yo, Lovens, sa k gen menm frè m? Ah, ou konnen menm enposib. M pa wè w menm non papa. Ah, ou konnen menm, ou konnen bagay yo menm ti jan enposib kounya menm. Baze nou lòt kote menm. Enpòtan wi papa, jan peyi a ye a frè, ou pa ka mache konsa vre non menn. Alèz. Fò w gen dezi w mache menn. Alèz. On vye peyi, pa gen sekirite menn, kidnapè a goch a dwat menn, ou konprann li menn. Alèz. Konnen chita pa bay papa. M jere 300 menn, m ap swiv m jere yon travay pou m fè. Enpòtan wi menn. Men mwen menm la tou menn, ou konnen m tou vini a lekòl la tou paske m gon bagay m ap aprann la tou menn. M ap finanse m avè m ka jete m. Egzakteman, lekòl la enpòtan anpil. Enpòtan wi menn. Enpòtan, wi. Paske la wè plonbri a m tèlman renmen l, m ap jis finanse m avèk li. La wi, sa la tout bagay ap jere, ou konprann. Tèlman sezi lè pitit la di pawòl sa. Mwen menm tande m ap tande bagay sa. Ti manman nan te tande depi madanm nan la. Mwen trè byen, Mesye Dieu, e ou menm? Mwen la, m ap swiv. Ki bò? Sa w fè menm? Ah, Ah, ou konn paran sa yo tèlman debiplè. Tande, nou di fò n ka jere bagay yo, nou pa ka kite kenn nan konsa non. Pablo jalouz anpil. Trè jalouz. Jere bagay yo pa ka kite blanch konsa men. Men kòman. Bon, paran m tèlman demeplè, yo tèlman jalouz, lè yo kòmanse antre nan granmoun. Yo gon jan y ap fè. Bon, men m a bout avè yo mwen menm. Men fò n jere bagay yo, nou pa ka kite kenn nan konsa. M la yo salye pa salye m nan. Anfòm? Sa m ta avè w? Anyen avè m non, jis m jis M pa janm wè w menm. Kote w pase? M pase m pa fè anyen. Kisa w te fè la? Moun nan pale avè w tou. An ale tande. Ah, kraze kraze nèt. E ki lakyèl? Ou kraze sa yo nèt, pa gen bagay ankò menm. Ah, pa okipe sa non, nou kraze nou kraze nèt. Ou te gentan kraze sa tou? Alèz mwen. Oh! Lovens, ou pa fin kraze nou kraze nèt ba. Wi, e mwen te pale avè w deja wi. Konsa, e lajan w ap si, ou sipoze voye l sou nimewo kont lan. Ou kwè m te voye nimewo kont lan ba ou? Oh! Se pa ou di? Tout preparasyon yo deja fèt deja, nou pa gen pwoblèm pou sa. Ou fò mesye.